Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la, nou sou Papito Media Digital. Nou di tout moun mèsi e toujou kontinye sipòte nou. Ebyen, si ke ou nouvèl sou chanèl lan, ebyen, fè jès la, klike ebyen e abòne sou chanèl lan ki se Papito Media Digital. Ebyen, si ke ou nouvo, fè menm bagay la tou, abòne sou chanèl lan, se Papito Media Digital. Byen guys, jodi a la nou vin avèk yon tutoriel ki vin esplike nou kòman nou kapab evite twòp spam sou videyo nou. E lè nou pale de spam, spam nan se yon viris li ye. Ebyen, se yon viris, menm jan avèk yon viris e ki kapab kraze chanèl nou, paske gen yon kantite spam ou gen sou chanèl ou, ki kapab arive fè l pa monetize oubyen kapab fè l pran anpil tan nan trètman pou l kapab monetize lè w rive nan faz monetizasyon. Ebyen, lè nou pran egzanp e spam nan, vrèman se yon viris ki vrèman pa bon, e se viris lan e spam nan vrèman se pwòp moun ki ba ou spam nan kò, se pwòp e jan ke moun yo ap kòmante, ebyen tou gen moun ki konn fè eksprè, yo konnen yon kòmantè ap spam pou ou, yo next voye l ba ou, se ke moun nan kapab wè ou gen yon kantite dabòne, vrèman li wè ou pral monetize, li ta renmen jwe e donk yon polemik avèk ou, li kreye pil kont li, li ba w spam. Vwala. Ebyen, spam nan se yon viris ki menm jan avèk, ou kapab gen yon kat memwa ki gen twòp viris sou li, ou mete l sou yon konpitè, konpitè a pa gen antiviris, vrèman, l ap kraze konpitè a. Ebyen, guys, nou vin avèk sa pou ou ki trè enpòtan. Solisyon pou evite twòp spam sou chanèl ou, e pa rantre sou chanèl ou, ebyen, n ap prale touswit nan YouTube Studio. Lè nou prale nan YouTube Studio, ebyen, n ap prale nan YouTube Studio, oubyen n ap prale nan YouTube Studio, ebyen, n ap monte nan videyo. N ap klike nan videyo, lè nou monte nan videyo, ebyen, n ap pran nenpòt videyo. Ok, m ap pran egzanp videyo sa a, ebyen, n ap klike sou videyo an, ebyen, n ap fini, n ap klike sou kreyon sa a, ok. N ap klike sou kreyon an. Al final, lè nou fin klike sou kreyon an, n ap prale, n ap klike sou paramèt la. Ebyen, lè fin klike sou paramèt la, ebyen, n ap desann, n ap prale la, la ki donk ki di kòmantè, ebyen, la ki di autoriser les commentaires. Ebyen, si nou pa vle otorize lè kòmantè, ebyen, n ap deotorize l, ebyen, n ap fè anrejistre. La, e yon moun mèt te anraje, ebyen, ou mèt pèdi tèt ou, ou mèt te vini ou ban m kòmantè sou videyo sa, ou p ap vini wè. Videyo sa di, e men kòman pou retire e copyright la, non, men kòman pou kache e abòne ou, e vrèman nou wè ke kòman l te ye, m pral monte sou li, m pral montre nou. Èske yon moun si w al monte sou li, èske yon moun ap kapab ba ou e spam pa avèk yon kòmantè? Vrèman, e n ap klike sou li, ben nou toujou vini la, Papito Media Digital, ebyen, e n ap eseye monte la, n ap chèche videyo an, e kòman pou kache abòne ou, byen, n ap klike, n ap montre nou egzakteman sa ke nou fè a. Nou ouvri videyo an la. La, yon fwa ke nou ouvri videyo an la, e n ap swiv la, nou wè, e n ap monte nan kòmantè, byen, sa se, sorry, sa se, donk pou copyright la, ok. Kòman pou kache e abòne ou, ok. La, e la, nou wè la. Lè nou monte la, la, yo di nou, les commentaires sont désactivés. En savoir plus, si ke nou kapab vle konprann, n ap prale, si moun nan bezwen konnen, l ap klike en savoir plus pou l konnen ki rezon ki fè kòmantè a dezaktive la, guys. La, nou wè kòmantè a dezaktive. Vrèman, e si ke m ta di nou konbyen bagay moun ekri sou chanèl mwen, e konbyen bagay moun ekri sou chanèl lòt moun tou, donk ki ka ba li spam, vrèman, e se grav, paske gen anpil bagay moun nan ekri, moun nan ekri ki pa gen plas li la. N ap eseye klike, n ap eseye tounen, m al montre nou si ke m al deotorize, e si m al otorize kòmantè, ebyen, ok, si m al otorize, si m al, oh my God, man, ok, m al nan paramèt la, m ap cancel, m ap cancel, m al nan paramèt avanse a, byen, m al montre nou kòman, si mwen otorize kòmantè a, si m fè anrejistre, m otorize kòmantè, ebyen, m pral montre nou kòman kòmantè yo, e kòman kòmantè yo te ye sou chanèl lan. N ap montre nou bagay ki enpòtan. Nou fè sa trè vit. Ebyen, n ap monte. Ebyen, n ap monte egzakteman. Ebyen, m ap toujou di nou, nou sou Papito Media Digital, n ap jwenn anpil bagay sou chanèl sa. Vwala, nou wè nonb kòmantè mwen genyen. Nou te genyen 27 kòmantè. Byen. La, tout sa m ap gade la, anpil nan yo se spam. Nou wè spam yo, nou wè. Tout sa se bagay ki pa enpòtan. Lè w voye bagay sa yo, E donk pakèt bagay, w ap di moun nan bon travay, yon pakèt bagay, gen moun ki menm met nimewo. Ebyen guys, se konsa ke guys, mwen vin avèk yon videyo kòman nou kapab dezaktive kòmantè nou yo. Ebyen, pou nou kapab evite twòp spam. Vrèman, paske gen moun ki di m pa konn sa pou m fè pou m evite spam. Ebyen guys, nou di mèsi, mèsi, se te Papito Media Digital ki te pote tutoriel la pou nou. Ebyen, m ap di tout kòlèg mwen yo, bon travay. Ebyen, m ap di nou pa dekouraje, travay jan ke n ap travay yo. One love, one love, one love, tout moun, one love.